Bonjou, bonswa tout moun mwen yo, tout fanmi, zanmi mwen yo. Jodi an mwen lakay mwen, mwen pap fè anyen, m deside fè yon manje, yon ti kwis poul anfoune. Sa m fè, m ap pataje videyo ansanm avè nou. Kisa m bezwen pou m fè l? Nou ap bezwen, paske se mwen m ap fè l kounye an, nou menm nou pral fè l, paske n ap swiv pou nou fè l, li byen gou. Ou menm medam ki lakay ou, ou deside bay yon mari w yon ti kwis poul anfoune trè gou, trè espesyal. Vote pou tounen avèk ti gou bouch li. Ann fè l ansanm e ann swiv ansanm. Pou n fè l medam, kisa n ap bezwen? M bezwen kwis poul avèk palèt poul mwen. M ap bezwen sitwon, m ap bezwen sèl pou m ansizone vyann mwen. Dezyèmman, m ap bezwen pèsi, siv, m ap bezwen lay, m ap bezwen sasong, si ou vle, paske nou konnen nou menm Ayisyen nou renmen manje, e gason yo tou, medam. Yo renmen vyann byen ansizone, vyann ki gen bon gou, bon engredyan ladan l, sèt, se pou nou byen fè l pou li. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen pwawe, n ap bezwen lay. Dezyèmman, nou gen magi, si nou vle mete yon mòso, yon grenn, de grenn, sa depan de kantite nou pral fè a, nou ka mete l. Twazyèm, nou aprè nou bezwen bè, nou bezwen mayonèz. E anplis nou bezwen papye aliminyòm, papye aliminyòm nan se pou lè nou fini, pou nou ka nan tabou, lè nou fin mete, n ap bezwen taboulye tou. Lè nou fin marine vyann nou, nou mete l nan taboulye an, lè nou fin pou nou pase papye aliminyòm nan pou l ka byen kui. Se rezon sa nou ap bezwen. Men kounye an, m gentan mete vyann nan sizonnen, m gentan mete sèl ladan, li gentan byen derete avèk sèl ladan, avèk sitwon an. Sa m pral fè, m pral lage l. Men vyann sa nou pa bezwen chode l, paske nou menm Ayisyen nou renmen fè sa tou. Chode vyann nou retire tout sak ladan l. Men sa, nou pa bezwen chode l, medam. Sèt, n ap jis, kounye an, n ap swiv ansanm avè m, m pral fè marin nan. Aprè n fin lave l, se marine nou pral marine. Nan marine nan medam, nou pa bezwen dlo. Se yon ti ji sitwon n ap bezwen pou nou fè, pou nou pran blendè nou, pou nou blende tout engredyan sa yo ke m di nou an. E anplis pou nou vin marine vyann nou. Ann swiv ansanm medam, fè bouch mari gou. Se konsa mwen fin fè marin mwen avèk tout engredyan ke m te prezante nou yo. Mwen fin fè marin mwen, kounye a m pral pase marin nan nan vyann nan. E marin nan se jan m di nou, nou pa bezwen mete dlo ladan l. Se yon bagay ki pa bezwen dlo. E vyann nan pral soti byen kuit, byen kuit. E san nou pa bezwen mete dlo, nou mete sèlman yon ti ji sitwon avèk tout engredyan ke mwen prezante nou pou nou fè l. N ap byen marine vyann nan konsa. Lè nou fin byen marine l konsa, mwen byen marine vyann mwen. Paske epis mwen byen prepare. Mwen byen filange vyann mwen pou epis mwen antre ladan l. Konsa. Wi medam, se konsa, aprè tan de poz nou mete vyann nan pran yon 20 ou yon 30 minit nan frijidè ankò, ou yon tan de poz pou marin nan byen antre ladan l, sèlman w annik mete l chita. Kounye an m rive nan moman pou m al mete bè, m al mete bè ladan l e m pase bè nan taboulye a. M pral pase bè, m mete bè nan vyann sa a. E m pral pase bè nan taboulye a tou pou m al anfoune l. Pase bè nan vyann nan. Paske ou konnen se yon vyann ki pral, se pa gen dlo, li pa pral bouyi. Fòk ou mete bè. Byen pase bè ladan. Epi m pral pase bè nan taboulye a tou. Taboulye ke m pral anfoune vyann nan. M pase bè ladan. Paske se yon vyann ki pral anfoune. Epi apre, pou l ap kuit. E avèk sa yo sèlman l ap kuit. Li p ap gen dlo. Marin nan pa bezwen gen dlo ladan. Ou konprann? Marin nou fè a pa bezwen. Wi, kounye a mwen fin pase bè, mwen pase bè nan taboulye ke m pral mete vyann nan. Kounye a se moman pou m al pase mayonèz nan vyann nan. E pa bliye ou menm ki potko abòne anplis, sa se yon ti nouvo resèt nou pote pou ou. Kounye a nou pral pase mayonèz nan vyann nan. E nou pral mete l nan taboulye an. Se yon kantite de mayonèz m ap mete nan vyann nan. Fòk nou pase l, se konsa l ye. Se yon resèt ki trè efikas e vyann nan pral byen gou. Byen gou medam. M ankouraje nou fè l pou mari nou e l ap renmen l. L ap koupe dwèt li. Paske li trè gou. Konsa m ap pase mayonèz nan vyann nan kounye an. E m ap mete l nan taboulye an. Ou menm k ap swiv nou, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, di nou ou renmen videyo a. Malgre videyo an, nou konnen kòman l ye, se deside m deside pandan m lakay mwen, m p ap fè anyen. E m anvi manje, li di ban m kwit li pou m manje, m ap pataje l ansanm avè nou. Paske se pa yon bagay ou pral achte e anpil bagay nan makèt. Tout sa yo la, m konnen nou medam nou gen tout lakay nou. Tout sa nou wè la yo, m konnen nou menm medam ayisyen m yo, nou gen tout lakay nou. Menm ke ou se brezilyen, menm ke ou se blan tou, m konnen nou gen tout sa lakay nou paske medam ayisyen, mesye ayisyen m yo, afè. Ok medam, se konsa si n ap gade la nou wè vyann nan ki gentan nan taboulye an. Mwen te ouvri fou m deja avèk 240, 10 minit avan. Kounye an la, mwen prale sèlman mete l pou anfoune. L ap pran 30 avèk 45 minit. Epi Ann swiv ansanm pou nou wè kòman koulè a, gou a epi sant lan. Menm ke nou pa ka pran sant lan, fè l pou nou ka pran sant pa nou an. Mezanmi se konsa, jan n ap gade la, mwen fin fè ti poulè anfoune an, nou wè ki koulè li ye, li pran bon koulè, mwen m pa renmen pou l fin fri nèt paske m renmen lè m ap manje yo, pou m santi l ap antre nan dan m pou l pa sèk sèk. N ap gade kòman li ye. Kòman li ye, li byen kwit. Li byen kwit. Si nou gade swiv lan, li detache. M gentan manje menm 3 ladan l. N ap gade la. Pa bliye ou menm ki t ap swiv ansanm avè m, nou wè tout pwosesis ke m te fè yo. Ou pa bezwen ezite, ou mèt ezite, ou pa bezwen ezite fè l pou fanmi ou, mari ou, frè ou, sè ou, pitit ou, paske l ap renmen l e l ap di w mèsi. Mèsi ou menm ki t ap swiv mwen e m ap tann nou pou yon pwochèn videyo. Babay, mèsi, mwa, bejou tout moun.